Peyi mwen, se kinan mwen, se peyi mwen, lago nan mwen soti. Wo, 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 wo. Se peyi mwen, se kinan mwen, se peyi mwen, lago nan mwen soti. Lagonav, gade kouche ou nan mitan dlo a, depi Wogis gentan lage m pap ka travèse. Jou sa mwen pa dòmi, tèlman mwen sonje ou manman, tèlman mwen sonje, mwen sonje zanmi fanmi mwen yo ki an peyi a. Se peyi mwen. Mesye, kòman nou ye la, mesye? Anfòm. Ok. Bon, jodi a la, mesye, Team Fadé Lagonav kontan la avèk nou nan objektif kote n ap kore pwodiksyon lokal nou ki se melon nan Lagonav. Men nan Lagonav la, mesye, nan ki zòn nou ye la? Nou nan zòn Ponpak, sizyèm seksyon, nan Titans. Oh, ok, ok. Bon, mesye, m kontan wi. Bon, m ap gade la, mesye, m wè yon bèl jaden k fèt la. Tankou jaden sa, mesye, nan ki lè nou kòmanse fè preparasyon pou li? Nou kòmanse fè preparasyon jaden sa yo nan mwa janvye, fevriye. Nou sekle, netwaye. M byen di w, tankou melon plantasyon ane, li fèt mas, avril. Men tankou ou konnen ou toujou ap swiv mwa, toujou ap swiv mwa, tankou melon konsa, se an mwa me melon sa plante. Ok. Mwa me li plante. Sa vle di si li te plante pati mwa mas pou avril, sa vle di yon melon ta gentan keyi, ta gentan chèch, branch yo ta gentan chèch. Ok. Men pa rapò bout solèy li te vin pran, sa vle di pa gen yon avans. Depi pa gen dlo, pa gen avans. Ok, sa vle di lapli te manke tonbe? Lapli manke tonbe. Ok. Jan m ap gade a la, m wè plizyè ti melon la, mesye. Plizyè ti melon. Sa yo poko bon, jan m wè a la? Bon. Jan w wè a la, pou jan melon sa yo la, al pran youn la, kase l la, w ap wè anndan yo wouj tou nwa. Se pou bon yo bon. Sa vle di si te gen dlo, yo te ka gwo melon. Ok. Men pa gen dlo, yo oblije ti melon. Ba. Ok, daprè nou mesye, ki depans nou panse nou ka fè nan jaden? Paske bon, bèl, bèl jaden li ye. Bèl jaden sot depi la rive anba mesye. Daprè nou, ki depans nou fè? Bon, yon jaden konsa la, konstwi l, fò ta gen nenpòt 7 al 8 mil dola. Yon jaden konsa. Men si Papa Bondye ta vle, ta vle pou l ba ou, sa vle di ou pral wè sa ou ka rantre apre 7, 8 mil dola sa. Ok. Sa vle di la m wè nou fè depans 7 a 8 mil dola, eben, e benefis la kòman l ka ye menm? Paske lè nou fin keyi melon pou n al vann, benefis la pou anpil. Paske depi nan depans, nou konn fè depans a 7 a 8 mil dola. Bon, si Papa Bondye ta vle fè lapli tonbe pou danre, pou ka reyisi, fò ta fè nenpòt 25 mil al 30 mil dola. Eben, Aye lè melon ap vann. Ok. E melon sa yo menm, lè n fin keyi yo, ki bò nou pote yo ale? Èske se Tigwav oubyen Pòtoprens oubyen Leyogàn? Melon sa yo, nou pote yo vann Tigwav, Leyogàn. E nou vann melon tou sou Afransa Galè a, nou vann tou. E pafwa tou, gen machann ki soti Karyès, ki soti Akayè, yo vin achte l nan zòn nan. Ou konprann? Y achte l, epi tou yo pran batiman an, motè, y al avèk li Karyès. Ok, men èske nou toujou kòmsi chak ane, èske nou toujou reyisi lè n fè jaden an, kòmsi èske nou pa pèdi ladan l? Chak ane, nou toujou reyisit, men pafwa tou nou konn pa reyisit, paske nou pa jwenn lapli. Jan pou lapli a ta tonbe a, nou pa jwenn. Sa vle di, depi lapli a pa tonbe a, nou gen pwoblèm isi a? Nou gen pwoblèm. Ok. Tankou jaden konsa, ou fè l tankou ane a la, ou ka byen soti. Men mwen menm, m plis kòmsi pran plis soufrans nan omwen ke m antre. Paske ou gen dwa fè ane a la ou travay, ou pa reyisi anyen. Ok. Lòt ane ankò, ou travay, ou pa reyisi anyen. Sa vle di, sa vini pa dlo. Si w te gen dlo, pa gen yon ane ou ta met men nan tè pou w pa ta jwenn. Kòm gen otorite k ap gade nou la e k ap tande nou tou, si n t ap voye yon mesaj ba yo, kòmsi pou yo ta ede nou, oubyen Leta ayisyen, kisa n ta renmen yo fè pou nou? Ebyen, sa nou ta renmen Leta ayisyen fè pou nou? Paske menm ke lapli pa t ap tonbe, nou ta renmen fè tankou de ponp, de sitèn, gwo rezèvwa, pou nou ta gen dlo pou nou wouze plant sa yo. Paske se meyè bagay li t ap fè pou nou. Paske nou pa genyen, nou pa gen ponp, se sou kont lapli sèlman nou fè jaden. Si lapli pa tonbe, nou pa ka fè anyen. Ou konprann? Si Leta ayisyen ta deside pou l fè nou pwomès la li ta ba nou l, m ta kwè li t ap ede nou anpil, e li t ap ede peyi a tou, e se manje nou t ap fè pou peyi an tou. E pa melon sèlman nou t ap pwodui nan tè yo tou. Nou te ka fè manyòk tou, tankou ti pye manyòk sa k la a. Ou konprann? Sa vle di nou t ap fè l tou. Ou konprann tou? Nou t ap fè manyòk la byen. Ou konprann? Nou t ap fè patat. Kòm nou pa plante patat la tèlman. Gade, mon ti pye pwa la, mesye. Ti pye pwa kongo, ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke nou t ap fè tout, e peyi a t ap on jan. Lè fini, ok, sitwayen, m ap moutre w on bagay, sitwayen. M ap moutre w on bagay. Sa vle di m pral demoutre w si ta gen dlo, sa vle di kisa nou te ka fè. Ok. Bon, sitwayen, m ap kase ti melon sa devan w pou w ka wè. Sa vle di, e dlo l pa jwenn, solèy la vin kokobe l. Ok, ok. Nou pa jwenn dlo podyab. Oblije, jaden an la, tout kò jaden an, se konsa l oblije ye. Ou konprann? M ap kase l prezan sou wè, pou wè sitwayen. Gade yon ti melon konsa. Men mwen anndan l byen wouj. Bon, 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 bon m goute, bon m goute m wè, bon m goute m wè. Ou konprann? W ap fè yon goute tou, sitwayen? Wè. Sa vle di, lè w gade pou wè, pou wè bagay konsa, sitwayen, sa vle di, e soufri n ap soufri. Men m wè melon an byen dous la, mesye. Sa k pase? M wè l dous, men e gwo m wè l pa gwo. Pa gen dlo, sitwayen. Pa gen dlo. Sa vle di ou konnen tout bagay la, menm ou menm ki moun t ap travay la. Sa vle di, lè w wè ou jwenn ti dlo a, vizaj la vin pi fre. E pa manti, e pa manti. Ou konprann? Se konsa l ye. Ok. Ou konprann? Lè w gade pou wè melon sa la, rive nan lè lapli ap tonbe, bon, m ka di w nou kat sat la, nou pa ta ka manje melon sa la vre, men oblije, lapli pa tonbe. Sa mwen menm ken sèl la, li pa ka fè anyen mwen, sitwayen. Menm nan moman chalè sa la, men ti melon t ap byen ede nou, nan moman chalè sa la. Kote m ap di w sa, ou wè sitwayen, bon, m ap demoutre w kòman m te grangou sou li. Ou wè li menm. Madan Saram yo kòman nou ye la? Bon tan move tan nou toujou sou dlo a pou n al chèche kichòy pou n pote pou fanmi nou yo. Oh nan mare batiman m yo kòman nou ye la? Tanpèt siklòn nou toujou sou dlo a, menm si lanmè move nou pwoteje fanmi yo. Oh, chofè taksi m yo kòman nou ye? Labou lapli nou toujou nan mòn yo, nou toujou deside pou n bay sèvis ak fanmi n yo.